Ti gason sa a te mete yon bokit sou tèt bèlmè l. Rapid li te redi yon moso twal sou vant bèlmè l. Se yon fason pou l te montre papa l ke bèlmè a t ap vòlè l avèk yon po vant. Li t ap rele papa a vin gade, vin gade. Men bèlmè a te kouri voye kò l nan dlo pou papa a pa t wè. Papa a te sezi, l panse se tonbe l te tonbe, li t ap kouri al pran l. Lè misye rive, li t ap pran prekosyon pou bebe a ansanm avèk madanm li. Li pa t gentan wè ke fanm nan te gen yon fo vant. Konsa fanm nan te gentan kouvri vant li, li te di ti nèg la pa fè sa. Men ti nèg la te fache. Paske miche pa t wè. Se konsa ti nèg la te jwenn yon sizo, li te veye bèlmè a pandan l t ap dòmi, li te koupe yon twal, li te bare vant li. Se konsa li ta pral pran telefòn li, li t ap voye yon videyo bay papa a. Papa a t ap gade pou l wè kòman bèlmè a t ap vòlè l. Se konsa bèlmè a te sote, li te kouri reveye, li ta pral kouri nan kwizin nan. Ebyen, lè l rive nan kwizin nan, li ta prale met melon an la, li t ap met yon kokoye, men l wè kokoye a pa p bon. Se konsa papa a ta pral parèt. Lè papa a parèt, li wè li konn se yon kokoye, lè l redi vant li, li wè se te yon vrèman vant, vrèman. Ebyen, se konsa yo t ap pale konsa, fanm nan t ap pouse miche lòt bò, li t ap fè kout san sou miche pou miche pa dekouvri l. Ebyen, se konsa l ta prale anndan an, li ta pral mete fo vant lan sou kabann nan, li ta pral nan beny lan. Pandan l ale nan beny lan, ti gason an te anba kabann nan, li te kouri, miche gen yon poud grate, li te kouri plen poud grate, ebyen, li pral kache. Pandan bèlmè a soti, li pral mete l san l pa konnen, ebyen l te mete l. Se konsa papa a te parèt, li t ap prepare ti nèg la pou l al lekòl. Bèlmè a te santi yon vant grate l, te kouri retire l devan papa a, papa a te bare l la menm. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen ankò.